Hello, hello, kòman nou ye? M kontan retwouve nou ankò nan yon lòt videyo, se Sister Aimée TV k rantre lakay ou ak yon lòt videyo. Videyo jodi a, mwen pral fè diferans ant 2 kategori de pèsòn. Yes, 2 kategori de pèsòn ki se fanm de menaj e epouz. Housekeepers and wife. Yes. E se ou menm ki pral gen pou chwazi nan ki kategori ou mete tèt ou. Yeah. Avan n rive pi lwen nan videyo a, m ta renmen poze w yon ti kesyon. Èske w se yon epouz oubyen ou se yon sèvant oubyen yon fanm de menaj? Repons lan pèsonèl, w a ba tèt ou repons lan pou konnen nan ki kategori ou mete tèt ou. N ap tounen back pou videyo a. Ok, mwen retounen back nan videyo a. Nòmalman, yon fanm de menaj oubyen yon sèvant, se yon moun ki abite anndan yon kay, ki pa janm sispann fin travay. Pa janm sispann fin travay, maten, midi, aswè. Li pa janm sispann fin bale, lave veso, fè manje, fè lesiv, netwayaj, ki pa menm gen tan pou pran swen pwòp tèt li. Epi se yon moun ki prive de anpil bagay, tankou lwazi, sinema, restoran. Pafwa menm tan pou l al legliz li pa gen. Bon, sa k pi rèd la, L ap fin fè manje a, li p ap chita sou tab pou l manje, l ap chita nan yon kwen nan kwizin nan, nan chodyè a l ap manje. Tout sa m ap pale w de fanm de menaj la. Kounye a w kòmanse konprann, w ap di tèt ou, ou kòmanse wè ki kote w ye, èske w se yon fanm de menaj oubyen w se yon epouz? Diferamman de epouz. Epouz la li menm, Se yon moun ki konnen li pa sèlman ap viv à l'intérieur d'une maison, men li nan sosyete a tou. Li gen anpil potansyalite lakay li. Pandan l ap pran swen mezon an, l ap pran swen fwaye a, l ap pran swen pwòp tèt li an menm tan. Pandan l nan kwizin nan, cheve l ap penyen, rad ki sou li ap pwòp, zong li ap fèt. Li p ap viv tankou yon moun vay ke vay, l ap nòmal. Lè l fè manje a, l ap gentan kouri nan douch la al benyen pou l chita sou tab la pou l manje. Sa se karakteristik a yon epouz. Se pa etonan pafwa, ou pa konn wè gen mesye ki pa ka soti ak patenè yo, yo santi yo jennen, yo pa ka prezante yon moun, di men sa se madanm mwen, sa se mennaj mwen, tèlman moun nan yon fason ke nou pa ka eksplike, nou pa ka bay vrè mo a, neglijan, nou te ka di sa, moun nan pa penyen, Li pa gon jou spesyal pou li, pou l di bon jodi a, pa gen manje k ap fèt nan kay la. Nou pral nan restoran jodi a, m ap manje yon pizza, m ap manje yon lasagna. Yes! Ou kòmanse wè si w se yon epouz. Ou kòmanse wè si w se yon epouz. Bon, m pa vle fè videyo a twò long. Konsèy mwen pou tout medam k ap gade m, k ap koute m. Menm lè travay yo anpil nan kay la, men w sipoze ekilibre bagay yo. Ekilibre bagay yo kòman? M pa vin di w pa pran swen ti tèt mari w la non. E pa sa m di w non. M pa di w sa non. M pa di w pa pran swen ti tèt mari w la non. Men w pa ka leve de 5 è di maten jiska 9 è di swa, ou pa benyen. Cheve w pa penyen. Ou rete la nan travay, nan travay, nan travay. Oh waw! Lè w fin travay konsa, pou zye a w ap travay la, li p ap satisfè paske nan zye l ou pa bèl. Ou pa lave vizaj ou, ou pa fè ti figi w bèl, ou pa fè tèt ou bèl. Travay yo p ap vle di anyen paske li bezwen yon bagay ki pou attract li, ki pou atire l. Yes. Ou kontante w sèlman de travay, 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 travay. Ou pa gon jou pou retire pantalon sa sou ou pou mete yon ti wòb. Oh! Ou se yon epouz. Kòm m fè diferans lan pou ou, w a chwazi nan ki kategori ou mete tèt ou. M ta konseye w repran men w. Repran men w, pandan w ap pran swen kay la, w ap pran swen timoun yo, w ap pran swen tout lòt bagay, pran swen tèt ou tou. Lave cheve w, benyen, mete bèl ti rad ou, fè ti sòti paske w nan sosyete a tou. Ou nan sosyete a tou! Ou te ka fini marye, ou rete la anndan yon kay, pa janm soti, ou pase 1 an, ou pa janm ale nan yon ti restoran. Oh wow! Ou serye? L ap chèche yon bèl ti gengenn, epi li soti l al nan restoran an. Yon bèl ti fanm ki byen chèlbè mete yon ti wòb byen tèktèk sou li. L ap prale nan restoran an, epi ou menm w ap rete. Bon, lè m rive la, gon ti istwa m sonje. Gon moun ki te marye ki gen 2 pitit ansanm avèk yon ti dam. Kounye a, gon jou swa, l ap soti. Li di, oke. E gon moun ki di, oh, epa w pa sot ak madanm ou? Oh, m kite l nan kay la, l ap manje gwo boul dirèy, epi l sot ak yon jèn ti limenna. Ya. Fò w mete w nan yon fason pou w prezante nan sosyete a. Ou pa sipoze neglijan. Fò w remedye w, ou se fanm, ou se bote. Non sèlman bote enteryè, men bote eksteryè. Yes, ou pa ka zongo pa fèt, m pa konnen ki denominasyon w, ki relijyon w, m pa di w evèni yo, men w ka koupe yo. Ou ka koupe yo, ou ka lave yo. Yeah. M pa di w al mete wig nan tèt ou, men ou ka penyen. M pa di w mete sanfouk. Ou ka chwazi mete yon rad ki desamman, ki pwòp sou ou. M pa di w achte pafen ki chè, men w ka achte yon pafen ki santi bon, ou flite sou ou. Epi, difikilte w gen jalouzi k ap fèt la, kote se lòt ti gengenn ki pran tan mari w la, li p ap pran tan ankò paske ou menm w ap pran tan an. W ap pran tan an paske ou konnen kòman pou kondwi kò w. Sa l ap chèche deyò a, l ap jwenn li anndan kay la. Sa zye l ba l deyò a, l ap jwenn li anndan kay la. Ok, se tout sa m te pote nan videyo a. Si nou te renmen videyo a, nou te enjoy li, abòne sou chanèl la, ba videyo a yon like, epi m ap retwouve nou pou yon lòt videyo. Epi pa bliye si w poko fè sa, aksepte Jezi tande. Aksepte Jezi. Sa se dènye mesaj la nan tout videyo w ap tande m di sa paske fò nou pwomote sa tou. Nou pa ka pwomote tout lòt bagay pou nou kite sa dèyè. Si w poko fè sa, aksepte Jezi kòm sovè e mèt ou. Dakò? Ebyen m ale. Bye!